Pwoblèm nou avèk nou lan kominote ayisyèn nan, se ke nou egri, nou jalou, nou rayi moun. Ou pa konprann ke lè yon eleman, oswa lè yon endividi, lè yon moun, lè yon gwoup moun deside mete tout kòb yo ansanm pou yo al nan yon zòn, pou yo etabli yon bagay, apre ke yo fin etabli bagay la, li pa pou moun nan ankò, se pou zòn nan ke l ye, se pou kominote a ke l ye. Ou vle di m ke patnè a kite Ozetazini la, li al nan peyi li, li bati otèl la avèk zong li, e pa yon nèg ki lan dwòg, e pa yon nèg ki lan move zak. Patnè a se ti kay li, li te gen de twa ti kay li gen nan Pòtoprens, li vann yo, epi kay li ke l gen isit, li refinance li pran kòb, epi l kòmanse otèl la, li fè grès kochon, gwit kochon pou l mete yon otèl konsa kanpe. Kounye a, yon natural disaster pase l kraze otèl la. Paske kounye a m ap fè yon GoFundMe, e sa fè m fè GoFundMe an, se paske m t ap li, paske m toujou ap fè research, m t ap li pandan ke hurricane nan te pase a, menm jan tou nan Jersey Shore, te gen yon diner ki te nan Jersey Shore, wè ke, ki te kraze tou. Wè ke tout moun ki te nan kominote a, yo rali, yo fè yon GoFundMe, yo ranmase prèske 250 000 dola pou yo bay mèt diner a, pou l rebati diner a, e ke sa ke moun yo di, yo di non, depi yo piti, se la yo leve, lan diner sa, manman, papa yo mennen yo, pitit yo se la yo mennen. So diner a se yon patrimwàn li ye, se yon bagay ki la pou kominote a. So therefore, yo twouve li more than right pou yo kapab fè fundraising sa, pou yo ede owner a. Yo pa bezwen konnen si FEMA pral bay kòb, si FEMA pa pral bay kòb, but pou le moman, diner a p ap ret fèmen. Within 2 mwa, diner a retounen pi new, epi wè ke nèg la retounen rekoupe kòb, bagay sa, sa yon bagay nèt, kominote a met tèt li ansanm. So, men mwen di, si yo kapab fè l konsa la, ban m fè GoFundMe an pou patnè a an Ayiti. Ou konnen pa menm gen yon moun ki bay 1 dola. Paske yo twouve se yon bagay ki absid, yon moun ki an Ayiti ouvè yon bagay prive epi yo pral ba l kòb. Sa ke moun nan pa konnen, lè moun nan ouvè bagay la prive an Ayiti, menm lè ke li pral fè kòb, men se pou kominote a. Imajine w, lontan, anvan otèl sa te la, pou w ale Okoto, o Wòch a Bato, pou w ale, kòman dirèj, Tibiwon, moun sa yo, se kay yon moun pou w desann. E nan Okoto gen yon 500 mach. Lè y ap fè pelerinaj, bagay pou 500 mach la. Pafwa moun yo se sou galri kay moun yo al dòmi, pafwa se lan presbitè yo al dòmi, pafwa se lan lekòl mè a yo al dòmi. Pa gen kote. E menm yon restoran pa t genyen. E ke lè patnè a vin ouvè otèl la kounye a la, gen chanm, gen lakou, epi on top of that, gen restoran ki ouvè 24 sou 24. Pa gen yon jou ke w al nan otèl sa, e ke pou w bezwen manje pou staff nan otèl la pa sèvi w. So, therefore, li vin tounen yon patrimwàn. E se afè sa ki fè CRS, anprann Catholic Relief, whatever, service te la, yo te genyen mouvman lan zòn dèyè a, lan kot yo. Moun yo ap travay lan, e pa, Wòch a Bato, yo ap travay lan Tibiwon, yo ap travay Pòtapiman. Guess what? Se Okoto yo dòmi, se Okoto yo desann. Yo te gen kontra avèk Sègo. So, sa vle di ke bagay la vin pote yon bagay ekonomik lan zòn nan. So, se te avèk entansyon sa ke m te fè li. So, se sou menm ribrik sa ke mwen, lè m t ap pale avèk Naj, mwen di Naj, listen. Believe me, this, it is for the community. So, si w wè ke m ap fè live la la, guys, I am doing that live specifically pou m kapab di nou menm Ayisyen k ap gade m yo. Li lè li tan pou nou kòmanse etire tèt nou nan modalite jalouzi a, modalite egoyis la. Lè ke gon yon endividi, lè gon gwoup moun nan kominote nou an, ki deside mete tèt yo ansanm pou yo ba nou yon bagay ki pou leve eskanp figi nou, we have to do our part. Nou dwe ale pou nou sipòte. M pa di n al nan restoran chak jou, but yet, panse ke anvan ane a fini, nou fè yon vizit. Al sipòte. Si n gon fèt nou bezwen selebre, pran de twa zanmi nou, rele, fè rezèvasyon. Pale avèk owner a, tell them what you guys want and then they will deliver to you. I know Duke. Duke se yon nèg ki ale above and beyond service. Lè w al kote Duke, monchè, li makes you comfortable. M di w m ale nan restoran Duke, m chita, Duke konnen m renmen mayi moulen avèk aransò. Duke di m, Paulin, fè yon ti mayi moulen avèk aransò pou ou. Epi m di, ah, Duke, bon, li pa nan meni a. Duke, ah, ki afè pa nan meni a? Li di m, Paulin, listen. Se kay Duke ou vini. Kèlkeswa sa w vle manje a la, I got you. Ki restoran, or ki diner, or ki breakfast place ke m prale, pou m gon chèf. E pa pou di yon chèf dèyè manman, non. Yon chèf nòmal, ki di w, kèlkeswa sa w vle manje a la, I got you. It's no joke. Di w ki lè m vin enprès avèk Duke? E pa menm nan restoran. M sonje lè m t ap fè fèt retirement mwen, se te Douk ki te fè catering nan pou mwen. Nan retirement mwen an. E m vin twouve ke m gen youn nan bòs mwen yo ki vini, manmzèl se vejetaryèn ke l ye, li pa manje meat, li pa manje pwason, se bagay vejetaryen sèlman ke l manje. E a la rive ke nou pa gen bagay sa yo. M pa t gen dich vejetaryen nan meni m nan. And then, lè manzèl vini, li di, a bon Paulin, lè bwè l ap bwè la, petèt li kapab pran yon ti pasta, but li pa manje meat, bagay sa yo. M di l, oh, don't worry, I'll have my chef takes care of you. Li di m ok. M al kot Douk, m di Douk, monchè, gon ti pwoblèm la wi. M gen bòs mwen an la, manzèl se yon vejetaryèn li ye, sa w ka fè pou li? Li di pa gen pwoblèm. Epi mwen pote Douk al kote manmzèl, epi mwen entwodui, m di dam nan, this is my best friend, Douk, this is the chef, se li ki fè catering nan, li fè Douk konpliman pou dekò la, tout bagay. Epi li di, Douk di, ah, Paulin told me that you are vegetarian. Li di, yeah, Douk di m, don't worry, I have you. I'm gonna get something for you. Epi Douk ale, li rantre nan kitchen lakay la, m pa konnen si Douk te gen sprat bagay sa yo, yon sòt de bagay sprat, Douk pran li, epi Douk fè yon dich avè l. Epi Douk pote l ba li. Dam nan si tèlman damou manje a, si tèlman damou dich la, menm lò gen zanmi l ki vin avè l, ki pa vejetaryen, yo goute, yo vle manje manje manmzèl la. Manmzèl di, non, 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 se bagay espesyal chèf la fè pou mwen. Chak fwa ke m al nan lekòl la, lè m retounen avan ke m te retire, paske m te gen ale 2, 3 jou, de chak tan l wè m, dam nan fè m konpliman. M te santi m sèlman proud pou m wè ke jan Douk vin voye m nan yon lòt level, man, ki fè ke moun nan lekòl vin ban m yon lòt respè, man. E se mòd bagay sa yo m ap pale avè nou nan kominote a. Lè yon moun gen talan, se ba moun nan valè l, ba l talan. E se sa Naïsh di m, Naïsh di m, Paulin Lucène, m renmen bon manje, m konn bon gou bouch mwen, m renmen bon bagay. Douk konn fè manje, mwen chita avè Douk, nou mete tèt nou ansanm epi nou ouvè Oula. With the expectation that I don't know how to design restaurant, Douk konn kòman ke pou bay manje, bay pase, paske se sa ke l fè. But yet, that is why we have an architect, nou gen enjenyè, nou gen designer, nou gen tout moun. Moun ki spesyalize nan bagay la, se moun sa ke nou ba li. Poutèt rezon sa ke w vini la, ou wè ke tout bagay swadizan pafè. Paske se moun ki konnen ki fè l. Se pa menm menm ki vini k ap tatonnen. No, tout sa w wè k la yo, se moun ki konnen k chaje nou, nou fè l. Tout dekò w wè la yo, se moun ki konnen. M gen dwa bay yon ti input. Nan manje a, se Douk ki konnen meni Douk fèt. E matter of fact, meni Douk, si w al nan New Jersey, m garanti w guys, twa ka restoran w ale nan New Jersey yo, ki swadizan five star, ki swadizan four star nan New Jersey, I bet you, twa ka manje nan meni yo, se manje Douk. A se Douk, this is his side gig. L ale, set up, ouvè restoran pou moun, epi ba yo meni, epi train chèf, epi kite yo ale. Epi li toujou pase, epi chak mwa yo voye chèk misye ba li. So se pa just ke misye chèf senpleman ap vann manje. So misye se yon chèf ki consulting tou. Sa vle di ke swa pou ouvè yon restoran, rele li, li chita avè w, li ba w meni, li ba w tout bagay, epi l ba w resipi, epi l train moun nan, epi l set up tout bagay pou ou. That's what he does. So se poutèt rezon sa ke m panse ke Oula ap fè yon trè, trè, trè bèl efè. I mean, Oula prale lwen nan kominote nou an. Konprann? E si kominote a deside pou yo back up Oula, se pa just Oula ke n ap ede. So nou pral bay lòt Ayisyen incentive pou yo mete tèt yo ansanm, kounye a pou yo ouvè restoran nan lòt zòn. Paske la New Jersey ouvè l, gen dwa gen plizyè nan New Jersey, kounye a moun ka vle ouvè li New York, yon moun ka vle ouvè li Atlanta, yon lòt moun ka vle ouvè li Miami. Then anpil Ayisyen ka kòmanse di, ah bon, ok guys, let's get together, let's nou vini a yon 3 milyon, 4 milyon dola, let's open the restaurant, epi have Douk come, manage tout bagay, voye chèf pou nou, epi kite l ale.